konsa, m santi m ap antre nan syèl. M sonje lè m te jenn gason an 44, alepòk sè Jan Jadon an pantalon tanbou. W ap tande yon moso mizik konsa, w ap jwe danse ak yon jèn ti gengenn. Ou rete w mouye fè pat. Mizik la gou. Ay! Se la k ap pran pran plezi. The new singer. Gadon djaz. Oh. Mwen di gadon djaz. Oh, oh. Gadon djaz. Bagay yo menm, mwen menm, nan reny n ap viv kounye a, moun la fin degrengole. Si yon moun pa tande ti mizik ou, kowona deyò, karantèn deyò, tout bagay fèmen. Pa gen manje nan peyi akoz don kowona. Mwen menm m pa ka pa tande mòso mizik an mwen. E, pa gen anyen k serye nan lavi. Wepa! Vil mache. Alo Babout. Hey! Kote ou? Wi. Moses Driving School, New York City. Alo Meli. Oh, granmoun, konpè m, kòman w ye la? Eh! Gran sa toujou ap tande ti mizik li wi. Bon ou konnen pita, fon chita non. Mezanmi, bon ou konnen mwen menm kouman m ye. Eh, mwen menm ou konnen kouman m ye depi lontan lè m jenn gason alepòk an 44. Mon ti mizik an mwen m toujou ap tande sa paske sa avè m pran tout nèsans an mwen. Ou koute gwo mizik la, e granmoun? Wi, m ap tande mòso mizik sa pa gen anyen k serye nan lavi. Kote sa? Pou malere yo, pou gran nèg yo, tout bagay sere. Serye. Pou malere yo, paske lè w ap gete kounye a, tout bagay, nèg an mwen, se nan men gran nèg yo, malere a vin pi malere. Kowona tonbe, l fè lavaj, kidnapè tonbe nan peyi a. Peyi a pa gen travay, li pa gen manje, li pa gen anyen. Chak jou, gouvènman yo, dirijan yo ap fè nou pase mizè, fon seri de bagay, pitit gason an. Bagay y ap fè nan peyi sa, pa ba moun on danvi pou ta ret nan peyi a. Menm ti jèn ret an priz pou kite peyi a. Mwen menm, m gentan pase laj, m rive nan yon laj ki depase mwen, pitan mwen. Kounye a la, w ap tande ti son la pou retire estrès peyi a. Pou m retire estrès, pou m retire estrès, paske lè w ap gade prezidan peyi w la tout jounen, chak 3 mwa l moute l ba w yon manti. Bagay la tèt chaje. Pwoblèm. Eh. Mesye, ou vin kache w la epi w ap tande. Monchè, nèg an mwen bon. Wi, m ap tande mòso mizik an mwen. Paske Ayiti a, frè mwen, bagay yo pa bon menm. Mesye, m byen kontan sa, wi, granmoun, paske, monchè, dat m tande y ap di Tonton Jolibwa, Tonton Jolibwa. E m wè w toujou kenbe kò a, toujou chèlbè. Bon, ti rad yo toujou nan men w. M byen kontan sa, kenbe la nèt ale, wi. Bon, pitan, wè. M pa ba w manti, malgre m wè gwo zotobre yo vle kraze peyi a nan man nou vre, yo vle kouri ak kilti peyi a, yo bliye ke peyi Dayiti se peyi yo ye. Mwen menm, mwen m toujou kenbe kilti mwen, paske m renmen peyi a, m ta renmen pou peyi a gen yon solisyon pou n ap viv nan fason, men yo pa renmen jèn, yo pa renmen granmoun, yo pa gen yon ankadreman. Tout nèg se pran lajan mete nan bounda pòch a yo, ay fè wout a yo. Men nou menm nou toujou la, nou se wozo, lapli, lavalas te mèt pase, sa k te mèt pase a, nou la. Nou mèt, yo mèt, nou mèt koube, nou p ap kase, nou toujou la pitan an. Ou pa bezwen okipe w, granmoun nan toujou renmen ti mizik li, toujou ap pran ti plezi. Men, granmoun, nou te ka fè yon wonm mwen pou nou fè yon danse mwen. Bon, pitan mwen. Konpa tanba men konpa Ayiti lontan avèk konpa kounye a, se yo menm, sa w panse? Bon, pitan mwen, se pa paske m pa t ka fè ewo ansanm avè w non. Men vye sentiwon mwen pa bon yonn. Vin met anwo radyo ankò menm, m ap veye vye radyo, m ap veye radyo mwen, paske radyo sa m achte l depi an 44, on kawo tè m vann pou m achte radyo sa. Non, ou ka met radyo atè. M p ap ba w manti pitan mwen, tèlman m pwoteje radyo a, m pwoteje radyo a pase tout bagay mwen genyen, paske vye radyo a, m p ap bezwen. Non, pitan mwen, w ap chache yon lòt jenn fanm pou fè yon ti danse, imajine w, de gason nou ye. Fon danse pou kò m. Pa di moun nan manje fèy tou, papa. Non, fon danse pou kò m. M bezwen wè kote granmoun lontan yo danse m ka aprann. Fon ti danse. Met radyo atè.